Hey, excuse me, do you know where is the bus stop? This is one of the most common mistakes English learners make. Sa se youn nan pi gwo erè moun k ap aprann anglè toujou fè. Yo pa konn kijan pou yo poze kesyon. Se rezon sa ki fè ke nou vin avèk videyo sa pou ou. Nan videyo jodi a nou pral wè ansanm how to build questions in English. Se kijan w kapab konstwi oubyen fè kesyon, poze kesyon an anglè. First, we are going to talk about yes or no questions. These are simple questions. Premyèman, nou pral pale de kesyon w kapab reponn pa wi oubyen pa non. Sa ke nou rele kesyon senp. Apre sa, nou pral wè be verb questions. Se kesyon ke nou kapab fè avèk vèb être. E apre sa, nou pral wè ansanm some WH questions. Nou pral wè kèk mo kesyon. Ok? Let's get started. Yes, no questions. Yes, no questions se kesyon w kapab reponn pa wi oubyen pa non. An anglè, jeneralman pou n poze kesyon, si vèb la se yon vèb òdinè, n ap itilize oksilyè do. Pa egzanp, si m ap di, èske w renmen kafe? M ap di, do you like coffee? Do you like coffee? Nou itilize loksilyè do. Let's see the structure. Ann al gad estrikti an ansanm. Nou genyen pou yes or no questions. Estrikti an se do, does, did, plus subject, plus verb, plus question mark. Ok? Men estrikti an se do, ki jwe wòl oksilyè, oubyen does, pou twazyèm pèsòn sengilye o prezan de lendikatif, nou di does, did, isi se le passé simple. Si n ap pale de pase senp. E apre sa, n ap genyen sijè a. Sijè a kapab mwen menm, ou menm, li menm, nou menm, yo menm. Li kapab yon gwoup de mo. E li kapab yon non yon moun. E apre sa, n ap genyen vèb la. Epi n ap genyen pwen dentèwogasyon. Let's see some examples. Ann al gade kèk egzanp ansanm. We have examples. Egzanp. Si m ap di, èske w renmen kafe? M ap di, do you like coffee? Do you like coffee? Ou renmen kafe? Do you like coffee? Ebyen, nou genyen do. Estrikti an se do, you se sijè a, vèb la se like, epi n ap genyen coffee ki se rès fraz la, konpleman. Ok? Ann di ke ou di m ke ou renmen kafe. Mwen vle konfime, m di, hey, do you like coffee? Ou renmen kafe? Ebyen, lè w ap reponn, vi ke se yes or no questions, m ap di, yes, I do. Wi, m renmen kafe. Yes, I do. Do you like coffee? Yes, I do. Okay? So, instead of saying, yes, I like coffee, but we make it simple because it's simple question. Ok? Se kesyon senp, nou fè repons lan senp. Nou itilize oksilyè do. Do you like coffee? Yes, I do. Men kounye a la, si m pa t renmen kafe, m t ap di, no, I don't. Ok? That's the contracted form of do not. No, I do not. But we always use contractions when we are answering by yes or no. Nou itilize kontraksyon sitou lè n ap reponn pa wi oubyen pa non. Ok? Do you like coffee? Ou renmen kafe? Yes, I do. Wi, m renmen kafe. No, I don't. Mwen pa renmen kafe. Ok? Let's take another example. For example, si m ap di, èske demwazèl sa a pale anglè? Èske demwazèl sa a pale anglè? M di, does she speak English? Does she speak English? Èske demwazèl la pale anglè? Does she speak English? Hey, does she speak English? Li pale anglè? Ebyen, si m ap reponn, m ap di wi, li pale. M ap di, yes, she does. Ok? Yes, she does. Ok? So, if I want to answer negatively, si m vle reponn de manyè negativ, m p ap di yes, she does. M ap di no, she. doesn't. Ok? No, she doesn't. Li pale anglè. Does she speak English? Yes, she does. Wi, li pale anglè. Kòman m di wi, li pale anglè? Yes, she does. Konsa tou gen moun ki te kapab di, Yes, she speaks English. It's fine, but as I'm talking about simple questions, the answers must be simple as well. Ok? N ap pale de simple questions, ebyen repons yo dwe senp tou. Se sa nou rele yes or no question. Se kesyon ke w kapab reponn pa wi oubyen pa non. Yes, she does. Wi, li pale anglè. No, she doesn't. Non, li pa pale anglè. Ok. Another example. Si m ap di, ou te al travay, ou te al travay, ok? Ou te al travay. Nou genyen, did you go to work? Repete apre m. Ou te al travay? Did you go to work? N ap fè lyezon. Did you go to work? Ou te al travay yè? Did you go to work yesterday? Ok. Hey, did you go to work yesterday? Ou te al travay yè? Did you go to work yesterday? Mentnan, si m ap reponn, m ap di wi, m te ale. Ebyen, n ap reponn pa wi oubyen pa non, n ap di yes, I did. Wi, m te ale. Men si m pa t ale, m ap di no, I didn't. Ok? Did you go to work? Wi, m te ale. Yes, I did. Non, m pa t ale. No, I didn't. Ok? These are yes or no questions. Sa yo se kesyon n kapab reponn pa wi oubyen pa non. Now, let's see some questions based on be verb. Ann al gade kèk kesyon ke nou kapab fè avèk vèb èt. Ok, now let's talk about be verb questions. Kounye a n al wè ansanm kèk kesyon ke n kapab fòme avèk vèb èt. Lè n ap poze kesyon avèk vèb èt, nou p ap ka itilize oksilyè do a, men n ap itilize oksilyè èt. Ok? Let's see the structure. Ann al gad estrikti a ansanm. Lè m ap poze kesyon, men estrikti jeneral pou vèb èt. M genyen am, is, are, was, were, plus subject, plus question mark. Kisa sa vle di? Lè m gen am, is, are, sa a se prezan vèb to be an anglè. Se I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Ok? E sa k fè nou gen twa fòm sa yo ki se I am, she is, you are. Ok? So, this is the past tense. Sa se simple past. Pase senp lan sa. Was, were. Ok, se de fòm li ye. Was, were. E apre sa, n ap gen sijè a. The subject could be me, you, etc. And then we have the question mark. Ok? Let's see some examples. For example, if I wanna ask you this question, Èske w pare? Èske w prè? Nou gen pou n sòti epi m mande w, èske w prè? Kòman m di sa an anglè? M di, Are you ready? Hey, are you ready? Ou prè? Ou pare? M di, Are you ready? M p ap di, Do you ready? M di, Are you ready? Are you, this is the subject, ready, the rest of the sentence, and this is the question mark, ok? According to the structure. Se selon estrikti la. Are you ready? Ou prè? Ou pare? Are you ready? Si w prè, kòman w ap di? W ap di, Yes, I am. Ok? So, you don't have to say, yes, I am ready. If you say, yes, I am ready, that's fine. But it's best to say, yes, I am. Ok? We use the auxiliary. Nou itilize oksilyè la. Ok? Are you ready? Yes, I am. So, if you're not ready, so what you say? You say, no, I am not. Ok? No, I am not. Okay? So when they ask you the question with to be, here is how to answer. You say, yes, I am, to answer positively. And if you want to answer negatively, you say, no, I am not. Okay? Are you ready? Ou prè? Yes, I am. No, I am not. Are you sad? Ou tris? Yes, I am. No, I am not. Non, m pa tris. Okay? So when it comes to to be verb, you answer with to be. Okay? But for the other verbs, you answer with to do. Okay? Let's continue. If I wanna say, èske misye se frè w? Èske misye se frè w? Kòman m di sa an anglè? Èske misye se frè w? Mwen di, is he, nou fè lyezon, is he, but we say is he, is he your brother? Hey, is he your brother? Misye se frè w? M di, is he your brother? Kòman m di èske misye se frè w an anglè? M di, is he your brother? Kounye a, si misye se frè w, kòman w ap reponn? W ap di, yes, he is. Ok? You say, yes, he is. Si l pa frè w, w ap di, no, he isn't. Yes, he is. No, he isn't. He isn't, this is the same thing with he is not. So, most of the time, we use contractions. Ok, nou itilize kontraksyon jis pou nou kapab rann fraz lan pi kout, pi bèl. Ok? So, we say no, he is not, or no, he isn't. Ok, non, li pa frè m. Kòman m di non, li pa frè m? No, he isn't. But some people could say, no, he is not my brother. But that's too much. Ok? Make it simple because it is simple question. Is he your brother? Èske misye se frè w? Yes, he is. Wi, l se frè m. Èske demwazèl sa a se kouzin ou? Is she your cousin? Kòman m di èske demwazèl sa a se kouzin ou? M di, is she your cousin? Èske misye se papa w? M di, is he your father? Èske madanm sa a se manman w? M di, is she your mother? Okay? You see how it's simple to ask question with to be verb? Ou wè jan l senp pou nou poze kesyon avèk vèb to be? Donk, kisa nou fè? Nou di se am, is, are, was, were, if it's the simple past. And then we have the subject and the question mark. Quite simple, okay? Let's take the last example. Ann pran dènye egzanp la. Si m ap di, èske yo te kontan? Ann di ke ou te al vizite yo, epi ou te pote kado pou yo, ok? You gifted them, and you ask me, hey, yo te kontan kado m te pote pou yo a? Èske yo te kontan? Yo te kontan wè m? Kòman m di sa an anglè? Èske yo te kontan? M di, were they happy? Hey, were they happy? Ou wè yo te kontan? Paske m wè yo t ap ri, yo t ap souri lè yo te wè m nan. M di, were they happy? Èske yo te kontan? Kòman m di èske yo te kontan? Were they happy? Si m ap di wi yo te kontan, m ap di, yes, they were. Yes, they were. Yes, they were. Wi, yo te kontan. I could say, yes, they were happy. So we make it shorter. Instead of saying, yes, they were happy, so we say, yes, they were. Okay? That's the same thing. That's for yes or no question. And if they were not happy, I say, no, they weren't. Okay? No, they weren't. Were they happy? Yes, they were. No, they weren't. Non, yo pa t kontan. Okay? Yo pa t kontan. M di no, they weren't. Were they happy? Èske yo te kontan? Wi, yo te kontan. Yes, they were. Non, yo pa t kontan. No, they weren't. Okay? Èske w te tris? Kòman m ap di sa an anglè? Èske w te tris? Reponn kesyon sa a nan kòmantè a. Ekri l, di m, kòman w kapab di èske ou te tris? Epi w ap di, non, mwen pa t tris. Kòman m di sa? W ap reponn negativman. Èske w te tris? You write it down in the comment section. Ekri l nan seksyon kòmantè a, ok? And I will correct it. M ap vin korije l. According to be verb questions, ok? So now we are going to talk about WH questions. Kounye a nou pral wè kesyon ki genyen WH ladan yo, sa ke nou rele mo kesyon an anglè. Se yon seri de mo depi yo nan yon fraz, ou gentan konnen ke ou an prezans yon kesyon. Ok, now let's see question words. Kounye a ann al wè mo kesyon yo, sa ke nou kapab rele WH questions. Poukisa nou rele yo WH questions? Se paske kesyon sa yo se kesyon ki tou genyen WH ladan yo. Let's see. WH, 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 WH. Se sa k fè nou rele yo WH questions. Nou itilize yo pou nou kapab poze kesyon ouvè. Ok? Si m ap mande ki kote yon bagay ye, m di, Where is? Kiyès ou ye? Who are you? Nou itilize yo pou nou kapab poze kesyon ouvè. Let's see the structure. Ann gade estrikti lan. For the structure, nou genyen question word lan, ki se youn nan sa yo. N ap genyen auxiliary, ki se vèb oksilyè a. E n ap genyen sijè a. N ap genyen vèb lan, n ap genyen pwen dentèwogasyon. Let's see the first one. What. What vle di kisa. Kòman m di kisa an anglè? M di what. What, kisa. Kisa ou bezwen? M ap di, what do you need? Kisa w bezwen? What do you need? Hey, what do you need? Kisa w bezwen? Ok? So, si m ap di kisa ou manje, m ap di, what do you eat? My question to you, what do you eat? Reponn li nan seksyon kòmantè a, ok? Tout kesyon sa yo, eseye reponn yo nan seksyon kòmantè a. We gonna read them one by one. Ok. What do you eat? Se kisa w manje. Kounye a, si m vle di kijan w rele, m di what's your name? What's your name? You can write it down. Alright, so we have who. Kòman m di kiyès oubyen kilès, ki moun, m di who. Se pa wou, se who. Ok? Who se kiyès, ki moun, kilès, etc. Pa egzanp, si m ap di, kiyès pwofesè w la ye? Kiyès pwofesè w la ye? M di, who is your teacher? Who is your teacher? Kiyès pwofesè w la ye? Ki moun li ye? Ok? Who is your teacher? Kiyès pwofesè anglè w la ye? M di, who is your English teacher? Alright, so we have where. Where vle di ki bò, ki kote. Kòman m di ki kote, m di where. For example, nan debi videyo a m te di, excuse me, can you tell me where is the bus stop? N ap wè ke kesyon sa a, li te enkòrèk. Anpil moun fè erè sa yo. Se sa k fè wè nou vin avèk videyo sa a pou ou. Kesyon sa a nou te poze o debi an, li te enkòrèk. Ebyen, la a nou korije l. Kòman m kapab di, eskize m, ki kote stasyon de bis lan ye? Kote gar la ye? Kòman m kapab di sa? Eskize m, ou kapab di m ki kote stasyon bis lan ye? Excuse me, can you tell me where the bus stop is? Eskize m, èske w kapab di m ki kote stasyon bis lan ye? Pa di, excuse me, can you tell me where is the bus stop? No, it's not good. Alright, so we have when. When se kilè. Kòman m di kilè? M di when. Pa egzanp, m di, kilè w travay? M di, when do you work? Hey, when do you work? Kilè w travay? When do you work? M travay lè lendi. I work on Mondays. M travay lè madi. I work on Tuesdays. M travay tout semèn nan. I work all week. Kòman m di tout semèn nan? M di all week. Pandan tout lasemèn, se all week. Pandan tout lajounen, all day. Ok? I work all week. Mwen travay tout semèn nan. From Monday to Sunday. 7 sou 7. I work all day. Mwen travay pandan tout jounen an. Ok? Good. Now we have poukisa. Kòman m di poukisa an anglè? M di why. Poukisa? Why? Poukisa w vin ta nan travay la jodi an? M konnen ke w se yon moun ki punctual. Why you come late? Or why are you late? You say, why are you late? Poukisa w vin an reta? Poukisa w an reta jodi an? Why are you late today? But I hear sometimes people say, why you are late? No, don't say that. Why you are late? It's incorrect. Pa di sa ankò, ok? Si w t ap aprann anglè, ou te konn di why you are late, pa di sa ankò, ok? It's not good to say. Say, why are you late? Why are you late? Why are you late today? Poukisa w vini ta jodi a? Poukisa w an reta jodi a? Ok? M di, why are you late? Men pa di why you are late. No. Ok. Next is which. Which vle di ki, kilès, kiyès. Nou itilize l when we want to choose. Ok? When we want to choose. Lè nou vle chwazi, nou vle fè yon chwa, nou itilize which. Ok? Pa egzanp, si m ap di, ki koulè ou renmen? Gen plizyè koulè, gen ble, gen nwa, gen wouj. Mwen mande w ki koulè w renmen. La w ap fè yon chwa. M di, which color do you like? A, which color do you like? Ki koulè w renmen? Which color do you like? When you are choosing something, you are making choices, you use which. Lè w ap fè chwa, lè w ap chwazi yon bagay, ou itilize which. Ok? Which color do you like? Which pants do you like? Ki pantalon w bezwen? Ok? Which drink do you like? Ki bwason w vle? So it depends on you guys. Alright. Next is whose. Whose se pou kiyès. We use it to show ownership. Nou itilize l pou n pale de pwopriyete. Sa nou rele posesyon. Sa w posede. M di whose. Pou kiyès. Whose. Ok? For example, pou kiyès telefòn sa? Kòman m di sa an anglè? Pou kiyès telefòn sa? M di, whose phone is this? M pa ka di, whose phone this is. Li p ap bon. M ap di, whose phone is this? Hey, whose phone is this? Pou kiyès telefòn sa? Oh, it's mine. Se pou mwen. Oh, it's his. Se pou li. Ok? So you answer. You say exactly, whose phone is this? Ou di egzakteman pou kiyès telefòn sa ye. Kounye a, si m ta vle di, pou kiyès makè sa ye? Makè a ye pou mwen, e pa vre? M di, whose marker is this? Whose marker is this? Oh, this is for me, or it's for me. Ok, se pou mwen. Alright. So we have how. How vle di kijan, kòman. Nou itilize l pou eksprime la manyè, la fason. Pa egzanp, m di, konbyen frè ou genyen? W ap pale m de frè ou, ok, you are talking about your brothers, and I'm asking, how many brothers do you have? Kòman m di konbyen frè ou genyen? An anglè m di, how many brothers do you have? Konbyen frè ou genyen? How many brothers do you have? Ok? Good. Sa yo se fason n kapab poze kesyon an anglè. Nou te wè yes or no questions, se kesyon w kapab poze pou reponn pa wi oubyen pa non. Nou te wè be verb questions, se kesyon ke n kapab fè avèk vèb to be an anglè. E apre sa nou wè question words, ki se WH question, se son de mo nou itilize pou n poze kesyon. Yo rele yo mo kesyon, question words. Kounye a, mwen vle w reponn avèk tout kesyon sa yo. W ap di m egzakteman, what do you eat? Kisa w manje? W ap reponn yo youn apre lòt. What do you eat? Kisa w manje? N ap fè egzèsis sa ansanm. Who's your teacher? Kiyès ki pwofesè w? Who's your teacher? Kiyès ki pwofesè w? When do you work? Ki lè w travay? W ap reponn a kesyon sa yo nan kòmantè la. Why are you late? Poukisa w an reta? W ap bay rezon an. Which color do you like? Ki koulè ou prefere nan plizyè koulè sa yo? Whose phone is this? Pou kiyès telefòn sa ye? W ap di egzakteman pou kiyès li ye nan kòmantè la. E alafen w ap di m, how many brothers do you have? Konbyen frè ou genyen? Si w pa genyen frè, m kapab poze kesyon sa yon lòt fason, m di, how many sisters do you have? Ok? Si w pa gen frè, reponn a kesyon sa ki se, how many sisters do you have? Konbyen sè ke w genyen? Ok? Thank you guys for watching this video until the end. Mèsi paske w t ap gade videyo sa a jiska lafen. Se te kòman w kapab konstwi oubyen fè kesyon, poze kesyon an anglè. Nou estime ke poze kesyon li challenging. Se rezon sa ki fè ke nou fè videyo sa. Pa bliye, si w tonbe sou videyo sa pou la premyè fwa, non pa m se Laurent, mwen se pwofesè anglè w. Abòne pou pa rate pyès nan videyo nou yo. E sesi, like si videyo sa te enterese w. Kòmante nan seksyon kòmantè a, di nou sa w panse de videyo a e di nou ki videyo w ta renmen nou fè nan pwochen videyo ke n ap gen. E pa fè egoyis, pataje l ba yon pwòch ou, yon zanmi w k ap aprann anglè menm jan avè w. See you in another video. Bye bye for now.